Pou mwen, m estime ke Johnson fè yon soti krab. Yeah, Johnson Napoléon, misye fè yon soti krab, paske si w te tcheke nèg yo, pou kesyon pwomosyon, nèg yo ka mande w pri yo vle, yo granmoun, biznis yo se pou yo l ye. Li bon pou ou, w ap pran l, li pa bon, w ap kite l. Dayè, lè w te tcheke yo a, nou pa t konnen. E si dil la te bon, nou pa t ap konnen ki pri yo te mande w, konbyen pri ou te bay. Si l pa bon, kenbe l pou ou. Ok? Kesyon 20 000 dola a, èske nèg yo mande twòp? M pa ka di l. Nèg yo konn biznis yo, kijan yo jere l. Li pa bon pou ou, kite l, tcheke yon lòt djaz. E youn nan bagay mwen, mwen menm, se mwen ki di sa a. Refleksyon pa m, mwen di ke youn nan rezon mesye Zafèm yo mande, pou mwen, mande Johnson 20 000 dola a, yo di, w konnen bagay yo, jan yo fèt, se klanpa, klanpa, klanpa. Anpil moun, nou tout konnen ke Johnson se youn nan moun ki pwòch mesye Klass yo, Richie, Pipo, misye se zanmi nèg yo, misye fè biznis a nèg yo. Sa ka wi se youn nan rezon ki koz nèg yo mande kòb sa a wi. Paske yo konnen Johnson pap ba li pou yo ka pa travay pou Johnson. Paske yo konnen Chema la konsa li jodi a la, si w ap travay pou entèl, w pa travay pou entèl, si w la w la nèt. Gen nèg m konnen ki fè nèg sa a. Dèske nèg la fè pwomosyon pou tèl djaz, yo di a nan djaz sa m wè, yo pa ka fè pwomosyon pou tèl djaz, nou pa k fè sa. Dèfwa se nou menm fanatik ki fè gen de nèg ki nan medya tou panche yon bò nèt. Paske nou di si l nan tèl bò l pa ka nan, si l ap fè pwomosyon pou tèl djaz, li pa ka fè pou tèl djaz. Oubyen si l al la nèt, pa gen bagay konsa. Sa ka rive se youn nan rezon ki koz mesye Zafèm yo mande pri sa. Men grenn ti ba m te ka di mesye Zafèm yo. Si n t ap vann Hennessy gratuit, nou t ap vann Remy Martin gratuit nan n ap bwè a, nou te ka fè pou Johnson tou. Men nou gen dwa nou. Nou ka chwazi fè biznis nou jan nou vle. Ok, men Johnson, ou pa t sipoze vin sou rezo, vin plenyen, vin di nèg yo mande w 20 000 dola. Se biznis yo. Mande kòb yo vle, man.